bon ti McDonald la ye. Fò fò zanmi. Florida, ou konnen se fò. Epi machin ki bèl, pa pou moun fè pa vann chè a non. E machin mwen, Ford bèl machin Ford ye wi. Epi Ford pa vann chè non. Ou konn se bagay chè ou bezwen? Non, m ap pale w de poukisa Ford pa vann chè. Chè. Paske Ford rete Ford. Non, achte m ap achte ankò, si machin prive m achte yon jipèt pou li. Brainer. Lè nou bezwen rive kòmsi mwen m gentan konn sa. Lè wè fò aprann kondwi la, si w ta aprann kondwi, mete gaz ou ale ale. Ayi, men mwen aprann isi. Non machè, w ap kou depi w konn kondwi ou pa pè anyen, pa gen kote ou pa ka ale non. Yo se yon chofè Ayiti a. Non machè, gade byen, depi w te gentan konn kondwi, sa depi w ou pa pè anyen, ou pa pè anyen, sèlman ou pran wout dwat ou pa pè anyen, ou pa gen kote ou pa ka fè. Gracias. Wè wè, il faut que li gwo. E la, e la. Guys, hello, hello, hello. Men sa mwen achte a mes amours pou maryaj la. Sa, m achte bous sa. M achte bagay sa. M achte yon sandal apeprè menm jan a bous la. Ok, m achte. M gen gwo pye, mes amours. 40, m gen gwo zago. Ouh, men rad mwen an. Men ti rad mwen an. Tèlman renmen rad sa. E lè m mete l n ap wè kòman li ye sou mwen. Epi anba vrèman laj. Ok, anba vrèman laj. Li vrèman bèl, se yon wouj san li ye. Ok. Rad marye a, m pap ka moutre nou li. M pap ka moutre nou rad marye a, mes amours. Ok. M ap moutre nou li. Bon mwen. Ki konpayi ki fè rad sa? M pa konnen non. Ok. Precious, ki sa sa, patati patata, m pa konnen. Ok, rad sa vrèman bèl. Lè m mete rad sa timoun, oh wow. Lè m mezire rad la, rad la tèlman rete m byen. Ouh. Rad la bèl, epi sa se senti an. Ay senti rad la, mes amours. Sa on rad sou tete, sa e tèt la. Ok, sa se pati soutyen an. La yo, sa se tout modèl ki gen ladan. Li vrèman bèl. Lè m mete l, mwen wè li vrèman fè m byen. Lè m te mezire l, mwen mezire 3 rad. M pa t ka moutre nou kote m ap mezire rad yo, koz anndan shop la, yo pa kite moun mezire rad. Yo, non, e pa mezire rad non, yo pa kite w grave videyo, yo pa vle ou fè videyo anndan l. Ok? Se, m jis te gentan pran yon ti kal videyo, lè m t ap antre a, yo pa t menm wè lè m t ap fè l. Se apre, y ap di m, non, non, yo pa fè videyo, yo pa fè videyo rad yo, bagay. Men m di, kòman nou fè lage yo sou rezo sosyo? Nou pa fè videyo. Non, yo pa aksepte moun fè videyo andedan. Men, on moun ka fè videyo avèk rad ou jan w vle. Se sa ki bagay. Men, mwen menm, m mete rad la sou kabann nan pou m ka moutre nou l konsa. Pou nou kapab wè l on ti jan pi byen. Demen, si Dye ve, demen, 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 demen ki jou? Demen samdi, jodi a vandredi. M panse ke n ap wè li sou mwen. M ap lage foto mwen sou Instagram. Si w ta renmen wè foto yo, ale sou Instagram nan, follow mwen. Ok, al swiv mwen sou Instagram nan ki se Belle Angel TV. Epi w ap ka wè jan rad sa pral fè m byen. Paske demen se vre, m gen chans pa grave videyo avèk rad sa. M gen chans grave sèlman videyo makiyaj mwen, oubyen m pa konnen sa m ap gen tan pou m fè a, se li m ap fè. Sa ka koz ou pa wè rad sa nan videyo sou mwen, ou ka al wè l nan foto, e si w ta renmen wè l nan foto, ou ka ale sou Instagram mwen ki se Belle Angel TV, Belle Angel TV, epi w ap ka wè kote mwen poste foto mwen. Sèlman mwen poste foto mwen la, mwen poste foto m pa aza sou Facebook, sou Naturel et Style by Shade. Depi m poste yon foto sou Instagram, li tou poste tou sou Facebook la, mwen tou pwograme yo ansanm. Ok, lè m voye yon foto, si m vle li al sou Facebook, li ale sou Facebook tou. Apre sa, si m pa vle l ale sou Facebook, mwen sèlman pwograme l pou Instagram nan. Ok, pa bliye abòne avèk chanèl la mes amours, envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne, nou p ap regrèt. Demen si Dye ve se yon lòt jou, se yon jou ki trè enpòtan pou mwen, se premye fwa ke mwen pral marenn yon maryaj. Mwen vle pou tout bagay pase byen, se 2 jèn moun k ap marye a, 2 jèn moun 20 a 24, 20 a 24 an k ap marye a. Se 2 jèn moun k ap marye a, e yo chwazi mwen, m ta renmen tout bagay pase byen pou yo, tout bagay soti byen epi pou Bondye beni yo andedan relasyon an, ok. M panse ke se la m mete fen avèk ti videyo sa mes amours, nou p ap rete, nou p ap rete, n ap di w n ap rewè ankò nan yon pwochen videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la, envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne, ou p ap regrèt. N ap rewè ankò demen si Dye vle nan yon lòt ti videyo. Bye bye!